PM, ke ou ban m opòtinite pou m reponn a kesyon, dènye kesyon sou ka, dènye ka de libération d'otage ke lapolis la fè yè swa. M ap pwofite salye manm laprès yo ki la avèk nou nan premyè konferans de près sou gouvèneman Joseph Moïse. E m ap di tou dabò, genyen, nou rekonèt genyen yon rekridesans dè ka danlèvman. Lapolis lan toujou rete mobilize pou l pran tout dispozisyon le pli rapidman posib pou l kontrekare oubyen elimine, redui kantite ka danlèvman sa yo pou ke nou konnen anlèvman, kidnaping apovri e kreye anpil pwoblèm nan fanmi yo. Pou fè fas a pwoblèm sa a, lapolis la aji sou 3 nivo, prevansyon e ranfòseman dè kapasite operasyonèl de polis la e represyon. Nan kad prevansyon, nou ogmante prezans lapolis la atravè de patwouy mobil e pwen fiks nan zòn oubyen nan anviwònman zòn kote kidnaping yo fèt yo. Ranfòseman kapasite operasyonèl, nou ap fè, nou fè demann e gouvènman reponn pou nou dote lapolis la danjen lou, paske gen de ka fòk ou fè penetrasyon nan zòn ki gen aksè difisil e dòt aparèy de wot teknoloji pou ka pèmèt polis la monte operasyon e itilize nouvèl teknoloji yo ki ka pèmèt nou rapwoche nou de lye de sekestrasyon yo. E an matyè de represyon, genyen de operasyon, petèt ke lapolis la pa mete nou okouran de yo, men gen de enfòmasyon ki kolekte, ki trete pa antite la Direction de renseignement de la police nationale e gen de operasyon sible ki monte pou libere otaj, fè filatì sou bandi, konpile enfòmasyon, fè entèvyou, debriefing ak moun ki malerezman ki te anlve, DCPJ rankontre avèk yo pou kapab kolekte enfòmasyon pou monte operasyon dans le futur. Pou m rive nan sou kesyon dirèk ki te poze a pa rapò a loperasyon ki abouti a liberasyon doktè a e pitit li ki te nan men de bandi. Lè operasyon fin fèt, erezman, premyè entèvansyon, premyè aksyon paran yo se enfòme lapolis. Lapolis kòmanse travay avèk paran yo. Apati de travay nou ke n fè, nou idantifye kote, alò, bandi yo fè zak la. E nou monte operasyon avèk plizyè inite de lapolis, Kanaan 50, se la l te fèt, des unités de la DCPJ, Boyd e lòt inite nan lapolis la, nou monte operasyon an. Erezman, nou libere moun yo, sen e sof. Nou sezi yon fizi otomatik. Gen youn nan bandi yo an echanj avèk lapolis ki tonbe, gon lòt ki an kaval e lapolis ap rechèche l aktivman. M kwè gen 3 kesyon k pandan pou nou reponn pa rapò a liberasyon dotaj. Pou liberasyon dotaj, nou kab di, lè yon ka danlèvman fèt, lapolis la, sou enfòmasyon ke l jwenn avèk paran yo, avèk selil kont anlèvman, nou travay avèk paran yo, men tout dispozisyon, tout aksyon k ap monte, li fèt an akò avèk lè paran. Pou n monte yon operasyon, menm jan operasyon yè la, li gen risk ladan l. Donk, si kote n lokalize l la, donk vi otaj la ka an danje, si paran an pa dakò, lapolis pa gen anyen pou l fè, si kontinye travay avèk yo jiskaske moun nan libere, e pa la swit, gen rankont ki fèt avèk moun ki anlve a, pou n kolekte enfòmasyon, akimile yo, ou opération dans le futur. Opération yè la, se yon grenn lapolis ke l ye, se polis nasyonal. Se yon grenn direksyon jeneral, direksyon santral ke n genyen, polis jidisyè. Se yon sèl selil ke n genyen, selil kont anlèvman. Tout opération nan domèn sa a, anlèvman, li monte pa des policiers de la police judiciaire ki gen 25 ans d'expérience nan domèn nan. Donk, opération yè la, li monte avèk lapolis, bien entendu, cellule contre enlèvement, avec des unités de la DCPJ et d'autres unités de la police nationale telles que BOID et l'autres unités. Concernant le cas de Guerrier, Guerby, Guerby Geffrard, pardon, nou aprann, menm jan ak tout moun, ke eleman sa a, li, yo ta asasine l. Gen de foto ki parèt dans la presse, lapolis gade foto yo, men jiskaprezan, nou poko gen kadav. Polis jidisyè ap mennen ankèt pou konnen kisa k pase egzakteman. Men antanke PNH, nou pa an mezi pou n konfime si gen yon ka dasasina oubyen danlèvman oubyen disparisyon. Donk nou, lapolis la poko ka pwononse l sou ka sa. Mèsi. Enplike nan ka de kidnaping, ka danlèvman. M ap fè yon presizyon. On endividi ki an inifòm, ki pral komèt on krim, nou pa ka di kareman se de polisye. Donk gen anpil ka, gen de moun ki inifòm lapolis pou yo fè ak malonèt. Men antanke direktè jeneral de lapolis, m admèt andan kò a, menm jan nan tout peyi, gen dwa gen de polisye ki chwazi fè zak malonèt. Men nan tout ka sa yo, nou pa ka di se polisye. Men si li rive, nou rekonèt gen de ka ke n ap trete, règleman de disiplin jeneral lapolis la, enspeksyon jeneral e lwa peyi an, n ap pran mezi nesesè pou nou tande polisye sa nan enspeksyon jeneral, voye dosye l bay DCPJ pou finalize ankèt e remèt li lajistis nan ka avere ke se de polisye an inifòm ke n idantifye ki gen yon afektasyon e ki nan aktivite, ki an sèvis. Pou ka Boyd ki ta enplike nan echanj, oudimwens nan tir ki ta genyen sou Lali yè. M ap pwofite pou m di tout moun, tout popilasyon an, ke lè gen yon ka danlèvman, la meilleure attitude à adopter, c'est d'appeler, de composer le 122. E lapolis la ap travay avèk ou, menm si sitiyasyon difisil, menm si gen plizyè ka anlèvman, nou gen pou responsabilite pou n envestige chak ka. Men lè l fèt, premye reyaksyon se bloke lari, anpeche lòt sitwayen vake a okipasyon yo, lapolis la gen pou obligasyon. Moun k ap bloke lari, pran machin, kwaze yo nan lari, mete kamyon sab nan lari pandan timoun lekòl, moun nan travay, lapolis la, li la pou l mete lòd. E, menm si w pou ou kont aktivite lapolis la, fò n rete nan mitan pou ke a 10 è di maten, 11 è di maten, lè moun yo soti a 5 è, 6 è di maten, al vake a okipasyon yo, nou gen pou obligasyon pou n asire yo ke wout yo gen sekirite ladan yo pou yo tounen lakay yo. Nou pral envestige sa k pase a, si se vrèman de tir ki fèt, de moun, de sitwayen pezib tonbe. Men jeneralman, dans la plupart des cas, il ne s'agit pas de citoyens paisibles. Se de moun ki ame, k ap bloke lari, e lapolis la sipoze fè sa pou l fè a. Mèsi. Poukisa yo pa ale a la sous pou yo bloke l? Paske chak jou moun ap pran lari, se avèk kè kase, y ap veye anwo, y ap veye anba. Donk, m ta renmen ou pote yon ti presizyon pou nou, kisa ki pral fèt konkrètman pou moun yo ka rale yon souf. Dezyèm kesyon an, genyen doktè Reginald Boulos ki akòde yon entèvyou avèk Lavwadlamerik, ki fè konnen ke si d'aventure prezidan Jovenel Moïse ta kite pouvwa.